Bonswa tout konpatriyòt frè m, sè m, imigran k ap viv isit Brezil. E menm sila yo ki gen pou vini viv isit Brezil tou. Jodi a nou pral pase yon bèl moman kote ke nou pral aprann 7 ekspresyon. Ekspresyon sa yo nou pral wè valè fraz nou kapab konstwi ansanm avèk ekspresyon sa yo. Men avan ke nou antre nan ekspresyon sa yo ke nou pral fè ansanm avèk 2 mo sa yo ki se meia epi meio, men sa nou pral plis itilize se meia. Men gen kèk egzanp tou nou pral fè ansanm avèk meio. Avan ke nou antre nan egzanp sa yo, gon bagay m pa ka pa fè l. Mwen vle dirije yon remèsiman spesyal ansanm avèk tout moun ki resevwa videyo nou yo, ki gade videyo nou yo, men aprè ki pataje l, ki kite yon like e ki kite yon kòmantè ki petèt ba nou yon lòt oryantasyon, ki ba nou opinyon yo, ki di men kòman m ta renmen tèl bagay fèt, m ta renmen gwoup lan kanpe. Donk, jan de an di kòmantè sa yo, jan de opinyon sa yo, li ede nou pou nou ka konnen nan ki direksyon pou n ale e pou nou ka konnen pi byen nesesite ke ou menm ou genyen. Donk, si tout fwa ou menm ou sèlman gade videyo a, men w pa pataje l pou yon lòt moun jwenn li, la l pa bon. Paske si ou menm ou jwenn li, si w tonbe sou videyo sa, e w abòne ansanm avèk chanèl la, m garanti w, se paske gen yon lòt moun ki te pataje l ansanm avèk ou. Si gen yon lòt moun ki te pataje l ansanm avèk ou, donk ou menm tou ka pataje l pou yon lòt moun atravè ou menm li arive jwenn paj sa e pou l aprann pòtigè ansanm avèk nou. Sitou nou konnen nan moman, gen bann imigran k ap sòti Ayiti k ap vini isit. E anpil fwa, nan vil oubyen nan eta kote yo rive an, yo pa vrèman jwenn yon estrikti oubyen yon moun, yon lekòl pou yo ta ka al aprann lang lan. Menm jan ansanm avèk mwen, lè m te vini nan vil mwen ye an, mwen pa t jwenn yon lekòl, m pa t jwenn yon kote pou m te aprann lang pòtigè a. Men Bondye te fè m gras. E m ta renmen tou, ou menm tou Bondye fè gras sa, ou degaje w nan lang lan. E pa paske nou fò, men si w degaje w nan lang lan, ou konnen w ka pataje ti kal ansanm avèk yon lòt moun. Nan vil kote w ye an, nan eta kote w ye a, pran menm inisyativ sa, fè travay sa, e m kwè ke Bondye p ap manke beni w. Paske mwen menm depi lè m te kòmanse ka degaje m nan lang lan, m te kòmanse fè l. Kote ke m met yon ekip kanpe, m te kòmanse ansenye pòtigè. E m kwè gen anpil elèv ki pral gade videyo sa la, ki kapab an di, an konfime sa ke m di an. Paske yo tout yo te patisipe nan lekòl pòtigè sa nou te gen nan vil kote m ye an. E te gen yon moman nou te gen plis ke 60 elèv nan lekòl lan, kote ke nou t ap ansenye gratis. Nou t ap pataje sa nou genyen ansanm avèk imigran sa. Ou menm ki gen enfliyans lan tou, ou nan yon zòn, ou nan vil, ou ka degaje w nan lang sa, chèche yon lekòl. Lekòl m te jwenn nan, m pa t peye l. Yo te ban mwen l, paske m te di yo men ki pwojè sosyal mwen genyen, e yo te ban mwen lekòl lan, yo te sede m lekòl lan, e m te kòmanse ansanm avèk pwojè an, e se pandemi an ki te fè m kanpe. E nan legliz kote m pèsevere kounye a la, mwen toujou fè menm travay la, kote ke nou ansenye chak dimanch avèk imigran ki vini yo, nou montre yo kòman pou yo pale pòtigè e ba yo oryantasyon, montre yo chemen an pou yo kapab gen yon bon oryantasyon pou yo konnen kisa pou yo fè ansanm avèk lavi yo pandan yo vini Brezil. Donk ou menm k ap gade videyo sa, jan m di an, ou degaje w nan lang la, ou kapab fè menm travay sa. E m garanti w, m gen total sètitid, Bondye p ap manke beni w. Oke, ann ale. Pa bliye nou t ap pale de yon gwoup nou pral mete kanpe. M jwenn anpil fidbak, paske nou t ap fè yon sondaj pou nou te wè èske tout moun dakò ansanm avèk gwoup lan, e finalman, nou pral mete gwoup lan kanpe. Men youn nan bagay mwen bezwen nan men nou, youn nan bagay m ap di nou, nou genyen WhatsApp, men nou gen Telegram. Telegram nan li menm, li ba nou yon aksè ki pi fasil. Ki avantaj Telegram nan genyen sou WhatsApp? Petèt m pa konnen èske WhatsApp li menm li gen fonksyon sa kounya la. Petèt si l genyen, gen nan nou ki avanse nan kesyon WhatsApp lan, nou kapab an di kite l nan kòmantè an pou nou oryante m. Telegram nan kisa l gen ladan l? Si m kreye gwoup lan sou Telegram, tout sa m pataje sou gwoup lan, lè yon nouvo etidyan antre nan gwoup Telegram nan, tout sa nou te pataje avan yo, l ap ka wè yo, l ap ka akonpanye yo. Men WhatsApp, si nou kreye gwoup lan sou WhatsApp li menm, tout sa ke nou gentan pale avan, si gon nouvo imigran, si gon nouvo etidyan ki rantre, li p ap jwenn tout sa nou te pataje avan, tout sa nou te gentan wè avan yo sou gwoup lan, li p ap gen aksè pou l wè yo. Donk, n a fè m konnen, èske toutfwa nou menm nou gen Telegram sou telefòn nou, oubyen èske se WhatsApp lan k ap pi fasil pou nou, on fason pou nou kapab fè l swa sou Telegram oubyen sou WhatsApp. Mwen menm, m t ap plis renmen li fèt sou Telegram, on fason pou lè yon moun, menm lè w fèk antre, men w t ap ka gen aksè avèk tout bagay ki te pase deja sou gwoup lan, ou t ap ka akonpanye, afin ke ou menm ou vin sou menm longè dond ansanm avèk nou. Kote ke nou pa t ap twò avanse ke ou menm, paske w t ap gentan fè yon revizyon de sa ke nou menm nou te wè deja. Videyo an kapab long, men li vo lapèn pou nou asiste videyo sa. M gen yon live pou m fè, e nan live sa, se la m pral rakonte nou lavi m, kote m pral rakonte nou lè m te vini Brezil, kòman m te kòmanse aprann lang pòtigè an e kòman m vin evolye nan lang pòtigè a. Bon, san pran tan kounye a la, an nou rantre nan 7 ekspresyon sa yo ke nou pral aprann isit Brezil. Donk, jan m toujou di nou, lè m ap ansenye oubyen lè m ap. pase yon konesans avèk nou. Si toutfwa nou remake swa m pale twò rapid oubyen gen yon bagay m di nou pa fin twò konprann, nou kapab kite l nan kòmantè an epi mwen menm kounya la m ap vin klarifye nou nan yon lòt videyo oubyen nan yon pòs m kapab sèlman pote koreksyon pou nou yon fason pou m kapab ede nou. Ok, ann ale! Hoje vamos aprender sete expressões na língua portuguesa. A primeira, premye ekspresyon nou genyen an se meia. Nou ka remake la mwen mete chosèt. Men tout sa m mete la yo, nou mèt mete l tou nan kaye nou, epi nan eksplikasyon m pral bay yo, nou pral wè kòman tout bagay ap fasil. Petèt si n ap gade l la, n ap di, bon, sa l ekri la? Men m pral montre nou, an di sa m ekri an, ou konprann? Sa m mete devan l yo, se jis pou m gen yon fil dide pou m kapab pran tout egzanp yo ansanm avèk nou. Nou mèt ekri l konsa, epi nou pral akonpanye m. Premye nou kapab wè m mete meia epi m mete chosèt devan l. Dezyèm nan nou wè se meia toujou epi mete siy sa nimewo, mete siy nimewo sa devan l. Epi n ap wè twazyèm meia, mete 50 pousan devan l. Epi n ap wè katriyèm nan ki se meia, mete 5 è PM. Malgre Brezil pa gen kesyon AM PM nan, men n ap gen pou n pale sou sa nan egzanp n ap pran yo, paske isit Brezil pa gen kesyon AM PM nan lè w ap bay lè. Epi senkyèm nan nou gen meia, kote m mete pasab. Epi devan l mete plizoumwen, plizoumwen. Nou gentan sou men nou. Sizyèm nan mete meio. La nou pa nan meia ankò non, nou rantre nan meio. Malgre nan pati lè a li menm gen kèk egzanp m ap bay. Se avèk meio m pral bay egzanp lan tou wi, men nou pral konprann. Men n ap wè nan sizyèm nan la, nou pa nan meia ankò la, nou antre nan meio. Epi la n ap wè m mete nan mitan. Epi setyèm epi dènye an nou genyen ki se meio, mete yon ti jan, yon ti jan. Men jan m di nou an, m pral ba nou eksplikasyon epi nou menm n ap konprann. Oke. Ann kòmanse egzanp nou ansanm avèk premye ekspresyon nou gen. Vamos começar o nosso exemplo com a primeira expressão, com meia. Ann kòmanse egzanp nou an ansanm avèk premye ekspresyon sa nou gen ki se meia epi m di chosèt. Meia nan lang Brezil lan, premye bagay pou konnen, Lè w ap di chosèt nan lang pòtigè a, ebyen se meia ou di. Pa egzanp, si m ap di nan lang pòtigè a, m pral met soulye nan pye m san chosèt. Oubyen m te met soulye nan pye m san chosèt. Oubyen m kapab di la, a, m pral legliz, men m pa gen chosèt. Èske w la? M pral legliz oubyen m ap sòti, men m pa gen chosèt. Men ann di, m ap mete bagay nan pye m, m pral mete soulye nan pye m san chosèt. On fason pou m ka ba nou kèk egzanp. Ban m mete la, vou calçar meu, m pa vle pou limyè an deranje nou la, vou calçar meu sapato, meu sapato, ban m ekri l anba la, sem meia. Èske w la? Wè, premye egzanp lan, m fè konnen ke m pral mete soulye nan pye m san chosèt. Vou calçar meu sapato sem meia. M pral mete soulye nan pye m san chosèt. Donk, sa vle di meia nan lang pòtigè an, li vle di chosèt. Oke. Enben, se sa k fè m fòme fraz sa, m di, Vou calçar meu sapato sem meia. Youn nan bagay nou menm imigran nou bezwen konnen nan lang pòtigè an, Lè n ap pale de, pa egzanp, bagay ou fouye nan pye w, tankou tenis, soulye sandal, chosèt, ba, epi w genyen bagay ou fouye nan men w tou ki se gan oubyen nenpòt lòt bagay li ye an, lè w ap pale de bagay ou fouye nan men w oubyen w mezire nan pye, ou itilize calçar. Ou itilize vèb calçar nan lang pòtigè a, a lenfinitif. Wè la, vèb lan a lenfinitif. Ou itilize calçar. Pou bagay, pa egzanp, ou mete nan pye, epi bagay ou fouye nan men, tankou yon gan, ou itilize calçar. Se sa k fè n ap wè la, mwen di, m pral mete soulye nan pye m, ou konprann? M pral mete soulye nan pye m san chosèt. N ap wè m itilize calçar. Kounye a la, si m ap mezire yon rad, paske lè m ap mezire soulye, chosèt, ba, epi si m ap mezire yon gan nan men m, mwen itilize calçar. Men si toutfwa kounye a la, m ap mezire yon rad oubyen m ap mete yon rad sou mwen, M pral eseye yon rad pou m wè si rad lan fè m byen, pou m wè si l bon pou mwen. Kisa w itilize? Pa bliye m di lè se bagay pye oubyen lè se bagay men, ou itilize calçar. Men lè se bagay, pa egzanp, rad ou pral mezire oubyen ou pral gade si l bon pou ou, ou itilize provar. Pa egzanp, m pral mezire rad sa, m pral gade rad sa pou m wè si l bon pou mwen. Ou itilize provar. Wè, provar. Donk se provar ou itilize pou rad. Ou konprann? Pa egzanp, w ap wè si w rive nan yon lòja oubyen nan yon magazen kote yo vann rad isit Brezil, pa egzanp, w ap di, si ou bezwen di moun nan, ki kote m kapab mezire rad sa? Paske ou konnen lè w achte rad yo isit, yo toujou gen yon ti kwen kote ke yo bare yon fason pou al mezire. Kounye a la w ap di moun nan, Onde eu posso provar essa roupa? Onde eu posso provar essa calça? Ki kote m kapab, ann di, mezire rad sa? Gade si rad sa bon pou mwen. Ki kote m kapab fè sa? Ok, pa gen pwoblèm, n ap avanse. Mwen di nou, pou bagay pye, pou bagay men, ou itilize calçar. Men pou bagay, pou rad w ap mete sou ou li menm, pantalon, tou sa, ou itilize provar. Donk la m di, vou calçar meu sapato sem meia. M pral mete soulye an nan pye m san chosèt. Konprann? Pa egzanp, la m kapab di, mwen pa gen chosèt pou m ale legliz. Eu estou sem meia para ir à igreja. Mwen pa gen chosèt pou m ale legliz lan. Eu estou sem meia para ir à igreja. Eu estou sem meia para ir à igreja. Mwen chan chosèt pou m ta ale legliz lan. M pa gen chosèt pou m ale legliz lan. Ok. M panse nou gentan wè l, n ap kapab gentan ekri l pou m ka jwenn espas, m ap efase l. Ban m efase l. Ok. Kounye a la, dezyèm egzanp nou genyen an, n ap wè m mete meia. Men lè m fin mete meia sa, n ap wè m mete siy nimewo sa. N ap wè m mete siy nimewo sa sou kote l. Lè w itilize meia sa isit Brezil, se pou lè w vle bay nimewo, lè w vle pale de chif. Èske w la? Pa egzanp, si w rive nan nenpòt biwo kòm imigran, y ap mande w CPF oubyen y ap mande w nimewo telefòn ou, èske w la? W ap wè w pral gen nesesite pou itilize meia sa. Ann pran dabò nimewo telefòn. Pa egzanp, tankou moun ki São Paulo, m kwè nimewo telefòn yo an, kòd lan li menm se 11. Men moun ki nan vil kote m ye an, kòd lan li menm li kòmanse pa 66. Lè w ap di 66 nan lang Brezil lan, oubyen lè w ap di 6 nan lang Brezil lan, ou itilize meia. Pa egzanp, si m ap di telefòn mwen li kòmanse pa 66, m ap di se meia meia, wè. 66, se meia meia. Wè? Meia meia. Lè w ap itilize l, se meia meia. Ki avantaj meia sa genyen lè w itilize l pou chif 6 la? Lè w bezwen di 6 nan lang pòtigè an. M pral montre nou avantaj li gen. Pa egzanp, la nou ka remake mwen genyen 60, 66. Wè, 66. M kapab di 66 lan, 66, konsa tou m kapab di moun nan meia meia. Toujou menm bagay la, 66 oubyen 6 6, moun ap gentan konnen 66. Ok. Men nou genyen tou 76, 67. Wè la, m kapab di la meia sete, ki se 67, oubyen m kapab di moun nan 67. Wè, 67 ki se 67, oubyen m di meia sete ki se 6 7. Paske m di meia se 6. Èske nou la? Meia se 6, paske mwatye 12. Wè, mwatye 12, se 6. M di nou li gon avantaj ladan. Ki avantaj li gen ladan? La li menm mwen di nou se 66. Lè w ap di 66 nan lang pòtigè an, ou kapab di meia meia, oubyen ou kapab di 66. Wè, 66. 66. Epi 67 lan li menm ou kapab di meia sete oubyen ou kapab di 67. 67. Lè w ap bay yon moun yon nimewo, si tout fwa ou pa itilize meia meia oubyen ou pa di meia sete, dèfwa ou ka di moun nan 66, pafwa ou kapab di moun nan, alò, ban m pran 76, wè, m ap pran 76. M ap pran 76 pou nou kapab plis konprann. Si w ap bay yon nimewo, w ap di moun nan 66 epi w ap di 76, 76 lan prèske sonnen menm jan avèk 66 lan. Pa egzanp, la, m di 66, poutan la se 76, wè, sesen, seten, wè, sesen, seten, wè, 66, 76. Ebyen, pou moun nan pa konfonn, lè w ap ba l nimewo an pou l ka konnen reyèlman, w ap pale de 66 oubyen w ap pale de 67, olye pou di 66 oubyen olye pou di 76, ebyen w di moun nan meia meia oubyen w di moun nan la sete meia. Sa vle di 6 lan, ou itilize meia pou li. Paske isit Brezil, li trè komen. Lè w rive yon kote, w ap wè se meia yo prèske itilize pou 6. Men si w santi w konfòtab, se 6 lan w vle di, ou kapab di seis, san okenn pwoblèm. Ou kapab di seis. Men li ta toujou pi bon lè w ap pale de 6 nan lang pòtigè an epi w itilize meia. Pou si pa egzanp, yon fwa w ta vle bay yon nimewo nan vi w ta vle di moun nan 66 epi w di 66, poutan moun nan li menm son l tande an se 76. Ebyen, pou jan de erè sa pa rive, se sa k fè li pi bon pou itilize meia meia. Pa egzanp, la m ap di 76, 7 6, m di sete meia. Oubyen m di 76. M kwè ke nou menm, n ap konprann. Menm jan si m bezwen bay CPF mwen. Pa egzanp, nou tout nou gen CPF isit Brezil. Pa egzanp, m ap di moun nan CPF mwen an, se 667 001 342, èske w la? Lè w ap bay moun nan CPF ou. Ebyen, lè w ap bay CPF la, ou rive sou 6, pa di seis. Si w di l, li pa yon erè. Men plis di meia. Èske w la? Li pi bon. Lè sa moun nan ap pi byen konprann ou. Lè w ap bay, pa egzanp, yon nimewo rezidans ou tou isit, li toujou pi bon pou w itilize meia olye w itilize sis. Èske w la? Meia. Li toujou bon pou w itilize meia. Lè sa, moun nan ap pi byen konprann ou, ou konprann, lè w itilize meia. Paske meia li vini di, li vini de meia dúzia. Meia dúzia. Li vini de meia dúzia. Alò, se la m kwè aksan. Meia dúzia. Wè, se mwatye de 12. Mwatye de 12. Wè, meia dúzia. Lè w tande moun nan di w meia dúzia, se mwatye de 12, nou konnen se 6. Ebyen, se la yo tire, an di meia sa. Kòm lè w ap di mwatye 12, ou di meia dúzia, ebyen, se la yo annik pran meia ki vle di 6. Alò, se la 6 lan sòti. M kwè ke n ap konprann. Ok. M ap efase pou m kapab pran lòt egzanp ansanm avèk nou toujou. Paske m kwè ke n ap poz videyo an pou n kapab ekri. Malgre m efase l, men nou menm n ap poz kote l te ye an, epi n ap ekri. Twazyèm nan nou gen meia. Isit Brezil souvan, depi w se etidyan, ou fasil gen 50 pousan nan prèske tout bagay. Pa egzanp, si w pral gade fim nan yon sinema, w ap wè moun ki etidyan, depi w gen kat etidyan, kote ke w ap etidye lekòl, w ap etidye nan moman, ou pa bezwen ap etidye nan inivèsite. Men y ap ba ou 50 pousan. Donk, isit Brezil, lè w ap pale de 50 pousan, ou konprann, souvan moun nan di w konsa, meia entrada. Pa egzanp, m ap di, elèv yo peye mwatye nan rantre a. Pa egzanp, la m kapab di, elèv yo, nou konnen se estudante, wè, estudante paga, m kapab di, estudante paga meia. M kapab sèlman mete meia oubyen m kapab mete meia entrada, wè, meia, bon m mete entrada la, entrada. La mwen di etidyan yo, y ap peye mwatye, sa vle di y ap peye 50 pousan. Lè w rive yon kote, pa egzanp, ou wè yo manke ekri, pa egzanp, aqui estudante paga meia. Pa egzanp, m te ka mete aqui devan fraz sa la. Ki se isi a. Wè, aqui estudante paga meia entrada. Oubyen yo te gen dwa pa t menm mete entrada, ki se antre, men yo te ka mete sèlman meia. Estudante paga meia. Sa vle di etidyan yo, yo peye 50 pousan. Sa vle di yo peye mwatye. Ou wè sa m di w lan? Si pa egzanp kote an yo chaje w 50, etidyan yo menm y ap peye 25. Y ap peye mwatye. Donk lè nou rive yon kote nou wè meia entrada, nou mèt konnen se mwatye w ap peye rantre an li menm. Pa egzanp, ou kapab wè w rive yon kote yo make advogado paga meia. Sa vle di avoka k ap antre nan espas sa yo menm se mwatye y ap peye, yo p ap peye tout kòb lan. Oubyen yo kapab mete doutor oubyen médico paga meia. Sa vle di doktè, ou wè sa m di w lan, y ap peye yo menm mwatye. Pa gen pwoblèm. N ap sèlman ekri, paske chak sa m fin ekri, m ap efase pou m ka jwenn espas pou m ekri. Ok. Kounye a la, nou rive nan katriyèm egzanp lan ki se meia. Meia n ap wè mete 5 è PM devan l. Sa li menm li trè bèl. Isit Brezil, si pa egzanp m ap di la, nan moman m ap pale a la oubyen nan moman m ap fè videyo a la, li fè 5 è 30. Pa egzanp la, si m ap di 5 è 30 oubyen mwen prale, mwen gen yon reyinyon a 5 è 30. M ap di la, mwen gen yon reyinyon a 5 è 30, m ap di eu, pa bliye la mwen nan katriyèm egzanp lan. M ap di eu tenho. M kapab di uma reunião oubyen m kapab di compromisso. Compromisso nan lang pòtigè vle di angajman, reyinyon, ou wè sa m di w, nou ka itilize l pou tout jan de bagay sa yo. Pa egzanp, si m gen yon reyinyon la, m kapab di eu tenho um compromisso, wè, eu tenho um compromisso. Eu tenho compromisso, wè, m ka itilize compromisso, oubyen ou kapab ekri tou reunião. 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 Wè, ou kapab ekri reunião ki se ou gen yon reyinyon, oubyen ou kapab ekri compromisso. Eu tenho um compromisso, oubyen eu tenho uma reunião. M kwè reyinyon li menm li feminen. M pa kwè se um reunião yo, se uma reunião. La si se compromisso, w ap mete um compromisso. Men la m kwè se uma reunião. Pa egzanp, m t ap di la, eu tenho uma reunião às, eu tenho uma reunião 5h30. Wè, eu tenho uma reunião, m t ap mete la, ban m ekri l, 5h30. Wè, mwen gen, pa egzanp, eu tenho um compromisso, mwen gen yon randevou oubyen mwen gen yon reyinyon, 5h30, 5h30. Lè moun ap di 5h30, 5 è 30, moun nan pa di cinco, moun nan di sinki, wè, 5h30. Wè, moun nan tou pa, moun nan tou pa egzanp vale o sa la, ebyen li di 5h30, 5h30, 5h30. Men si w vle di w kapab di 5h30. Mwen gen yon reyinyon a 5 è 30. Wè, 5h30. Donk se la meia sa ou itilize l tou lè w ap pale de 30. Èske w la? Lè w ap pale de 30, 1 è 30, wè, 1h30. Wè, 1h, si m ap di 1 è 30, m ap di se 1 hora. 1h30. Wè, 1h30, 1h30, 1 hora, 1 hora, 1 hora, 1h30. La m ap pale de 1 è 30. Lè w tande moun nan di w, ah, 1h30, 6h30, 6h30, se, w ap gentan konnen se 6 è 30. Wè, moun nan di w 4h30, se 4 è 30. Èske w la? Paske yo itilize l pou 30 nan sans sa. Men, yo pa itilize l nan kontèks sa sèlman. Ann al gade lòt fason yo itilize l toujou. Ann gade ansanm avèk mwen lòt fason yo itilize li toujou. Ok, swiv ansanm avèk mwen. La, m t ap montre nou kòman ke yo itilize l pou 30. Lè m ap pale de 5 è 30, èske la m kapab di 5h30, meia. Men kounye a la, se si toutfwa m ap pale de midi. Midi nan lang pòtigè isit Brezil, lè moun ap di w, ah, li fè midi kounye a. W ap tande moun nan di w, se sa k fè m te di, nan pati sa m ap itilize meio a tou. M te di nou m ap itilize meio tou, nan egzanp m ap bay yo. Pa egzanp, si m ap di li fè midi, ki se 12 è, èske w la? Ki se 12 è boul. Nou la? Si m ap di li fè midi nan lang pòtigè, m ap di agora, kounye a la li fè midi, m ap di agora, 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 kounye a la, li gentan fè, já é meio-dia. Wè, meio-dia. Paske w konnen nan lang pòtigè yo di le jour, wè, jou maskilen. Enben, yo di la, agora já é meio-dia. Kounye a la, li gentan fè midi. Oubyen ou kapab sèlman di senpleman, si yon moun mande w kilè l fè la, li fè midi nan moman, ou sèlman di meio-dia. Wè, meio-dia. Ou fini. Ou sèlman di meio-dia. Kilè l fè la? Ah, cara, meio-dia. Meio-dia. Agora é meio-dia. Nan moman m ap pale a la, li fè midi. Wè, midi tapan. Midi tapan. Ebyen, ou kapab di, agora já é meio-dia. Nan moman sa m ap pale a la, li gentan fè midi. Ebyen, nan lang pòtigè an, ou itilize l tou lè w bezwen di midi, ki se meio. La ou pa di meia non, se meio. Ou di meio-dia. Ok. Men kounye a la, m di meio-dia ki se midi. Wè m itilize meio, men si m ap di li fè minwi, kisa m ap di si m ap di li fè minwi? Lè w ap di li fè minwi ki se 0 è, wè la, 0, 0, lè w ap di li fè minwi, ebyen kisa w ap di? W ap pale la, ou p ap di meio non, w ap di meia, paske w di lanwi, wè, kòm se la ki devan nwit, ebyen w di meia noite. Meia noite. Paske nou menm imigran ki fèk vini, n ap konn di boa noite, boa tarde, se sa nou pral aprann lè nou fèk vini. Ebyen, kounye a la, lè w ap di moun nan li fè minwi tapan, ebyen w di moun nan meia noite. Pa egzanp, lè m ap di a m gen yon randevou avèk minwi. Eu tenho compromisso, eu tenho compromisso meia-noite. Meia-noite, vou ter que sair. Ann di a minwi, m ap soti. Wè, a minwi fò m depeche m paske mwen gen yon randevou, mwen gen yon angajman. Ebyen, lè w ap pale de minwi, ou di meia noite. Noite. Nou ka remake la, li gon son, li gon son tchi. Pou otan, moun k ap viv Rio de Janeiro, si m pa twonpe m, w ap wè moun sa yo se ch. Menm jan lè y ap di Jezi, yo di Jesus. Wè, Jesus. Men nou menm, ann di majorite lòt eta yo menm, w ap wè yo toujou pwononse l tchi, tchi. Pa egzanp, boa noite, wè, meia noite, konprann? Se konsa yo itilize li. Ebyen, oke. An nou avanse. An nou avanse nan egzanp yo. Jan m di nou an, videyo sa l ap long, men li vo lapèn. Oke. Kounye a la nou rive nan senkyèm nan ki se pasab. Wè, pasab plizoumwen. Nou pral konprann kisa pasab lan ye. An nou di ke, gon moun ki kuit on manje, epi moun nan ba w ti kal manje. Men lè w gade manje, w wè manje a pa twò bon. Li pa twò bon, li pa twò mal, wè. Ebyen w di plizoumwen. Kòman w di plizoumwen nan lang pòtigè a? Ebyen gon bèl ekspresyon yo itilize, e m ta swete nou kòmanse itilize l, epi nou pou nou ban m repons nan kòmantè. Osito ke nou fin gade videyo an, al itilize l ansanm avèk yon moun, epi pou nou di m ki rezilta, kisa moun nan di nou. Èske moun nan di nou li bon? Èske moun nan di nou pòtigè nou kòmanse pwogrese, l kòmanse, nivo an kòmanse elve, oubyen moun nan di sa n ap di an, li pa bon oubyen l pa konprann nou? Lè w ap di yon bagay plizoumwen li pa twò bon, li pa twò mal, èske w la? Oubyen ou ta ka di l plis panche sou pa bon ke bon, ebyen ou itilize meia boca. Meia boca. Meia boca. Èske w la? Ekspresyon sa yo vrèman itilize l. Pa egzanp la, manje yon manje, epi gon moun ki mande m, o, m sot nan restoran. Vamos supor, eu vou comer no restaurante. Hoje é domingo. É domingo de Páscoa. Jodi a se dimanch Pak. Vamos supor que eu quero comer no restaurante. An nou di ke mwen menm, mwen vle manje nan restoran. Depois de comer no restaurante, apre m fin manje nan restoran, eu percebi, ou eu percebi que a comida estava meia boca. Epi m vin remake ke manje an m te manje an, li pa t twò bon. Se yon manje ki te plizoumwen. Oubyen gon moun ki mande w, kòman w wè manje restoran sa? Paske li menm li ta renmen al manje tou. Epi w di moun nan, cara, Meia boca. Meia boca. Meia boca. Wè, meia boca. Mwatye bouch. Si ou t ap tradui ekspresyon. Ou t ap di mwatye bouch. Bouch. Ebyen, lè w di meia boca, sa vle di manje a pa t twò bon, li pa t twò mal. Wè, plizoumwen. Li pa t twò bon, li pa t twò mal. Ebyen, ou di meia boca. Oke. Ann avanse toujou. Ann ta di ke ou gen yon aparèy ki gen pwoblèm. Èske w la? Vamos supor, ann pran egzanp ke meu celular quebrou, telefòn mwen kraze. Meu celular quebrou, eu vou levar no técnico. Si telefòn mwen kraze, m ap pote l bay yon teknisyen oubyen yon moun ki konn ranje telefòn pou l ranje l pou mwen. Eu vou levar meu celular no assistência. Wè, na assistência, desculpa. Eu vou levar meu celular na assistência. M pral pote telefòn mwen an bay yon teknisyen, ou konprann, pou l ranje l pou mwen. Men lè teknisyen sa li fin ranje telefòn mwen an depi l te fin tonbe a, m wè telefòn nan pa jan l te ye ankò, detanzantan l ap ban m pwoblèm. Ebyen, kòm travay li fè nan telefòn nan li pa yon travay pafèt, li pa yon travay kote ke telefòn nan pa ban m pwoblèm ankò, telefòn nan toujou ap ban m pwoblèm detanzawot, ebyen lè sa w di, Meu celular ficou meia boca. Pa egzanp, ou di la, meu celular ficou, wè, Meu celular ficou meia boca. Meia boca, wè. Meia boca, wè, meu celular ficou meia boca. Pa egzanp, ou sot gade yon match foutbòl, epi yo mande w, Cara, ou te nan stad la, kòman match foutbòl sa te ye? Cara, meia boca. Jwèt lan te tèlman pa t bèl, ou pa t renmen match la, ou di, ah, cara, meia boca, meia boca. Meia boca, meia boca. Ok. Donk, youn nan bagay n ap wè Brezilyen yo anpil fwa y ap pede fè, ban m ekri l pou nou ka konprann. Anpil fwa lè w mande Brezilyen yon bagay, pa egzanp, si l sot gade yon match foutbòl la, w ap mande l kòman match foutbòl lan ye, li ka pa menm reponn ou, men l fè w konsa. Lè Brezilyen an fè w konsa, li fè w konnen ke sa w mande l, ou mande l eksplikasyon de li an, li fè w konnen ke li te ruim. Lè moun nan di ruim, ruim nan lang pòtigè an, li fè w konnen ke bagay lan pa t bon. Ebyen, lè l fè w konsa, sa vle di li pa t bon. Menm jan si moun nan fin manje yon manje, lè w mande l kòman manje a te, li di w, wè, li fè w konsa. Lè l fè w konsa, l fè w konnen ke bagay lan te ruim. Wè, ruim, sa vle di li pa t bon. Oke, pa gen pwoblèm. An nou avanse toujou nan egzanp nou yo. Ann avanse nan egzanp nou yo tou. M swete nou itilize fraz sa yo wi. Se vrèman enpòtan. Ok. La nou soti nan meia boca, m di nou ki vle di mais ou menos. Si w pa vle di meia boca, youn nan langaj ki komen ou kapab itilize, ou kapab di mais, mais ou menos. Mais ou menos. Mais ou menos. Mais ou menos, se menm bagay li vle di ansanm avèk meia boca. Donk, ekspresyon meia boca, jan m di nou an, yo itilize l anpil isit Brezil. Men si toutfwa w ap di bagay la plizoumwen oubyen li pa fin bon, ou wè sa m di w lan, ou kapab sèlman di mais ou menos. Li ekstrèmeman enpòtan pou nou konnen kòman pou nou itilize meia boca e mais ou menos isit Brezil. Donk, jan m di an, yo ranje yon telefòn pou ou, ou kapab di telefòn nan li te mais ou menos, oubyen ou kapab di meia boca. Men lè w itilize meia boca, Brezilyen an vin konprann ke, waw, ou genlè gen anpil tan Brezil, kòman w fè konn ekspresyon sa? Donk, se sa k fè l bon pou nou itilize ekspresyon, pou nou pwofite de ekspresyon yo. Ok, kounye a la, nou soti nan meia, ki vle di mais ou menos, oubyen ki vle di pasab, ki vle di plizoumwen. Kounye a la, nou prale nan meio. Meio sa, nou ka remake m mete nan mitan. Ban m efase la. Ban m tou efase bagay sa la. Pou n al gade pou nou wè meio. Ok. Pa bliye m di nou, nou gen la meio. Meio vle di nan mitan. Nan ki sans li vle di nan mitan? An nou di ke nou se de zanmi, epi nou pa gen anpil kòb nan men nou, n al achte yon pate. Epi pandan n al achte pate a, nou pral separe pate a nan mitan. Nou pral kase pate a nan mitan. Ou wè sa m di w lan? Nou pral kase l nan mitan oubyen nou pral koupe l nan mitan oubyen nou pral divize li nan mitan pou nou manje. Ou wè sa m di w lan? Ebyen, lè w pral itilize meio pou kapab an di di nan mitan. Pa egzanp, an nou di konsa, eu e meu amigo, mwen menm avèk zanmi m nan, nou pral divize oubyen nou pral separe pate a nan mitan. Yo di pate isit Brezil, pastel. Ok. Eu e meu amigo. Eu e meu amigo. Nós vamos, oubyen nou kapab di vamos. Bon, m mete nós lan, kòm nou menm nou fèk ap aprann lang lan, pou nou kapab wè kòman tout fraz lan ekri. Eu e meu amigo, nós vamos. Nós vamos, sa se A, vamos, vamos. Nós vamos dividir. Wè, dividir. Nós vamos dividir o pastel no meio. Wè la? Eu e meu amigo, nós vamos dividir o pastel no meio. Mwen menm ansanm avèk zanmi m nan, nou pral separe pate a nan mitan. Nou pral koupe l nan mitan, ou konprann, pou nou chak pran mwatye, wè, pou nou chak pran mwatye, wè. Eu e meu amigo, nós vamos dividir o pastel no meio. Ou wè sa m di w lan? Vamos dividir no meio. Oubyen si se yon bagay bwè tou, oubyen ou kapab di, eu e meu amigo, nós vamos dividir a coca. La, paske coca li menm, li feminen, nou pa t ap di o coca, se a coca. Nou t ap ka di la, nós vamos dividir a coca no meio. Wè? No meio. Eu e meu amigo, nós vamos dividir a coca no meio. Nou pral divize koka, ou wè sa m di la, nou chak ap pran mwatye ladan l. Ebyen, lè n ap pale de nan mitan, w ap koupe bagay la nan mitan, ebyen, ou itilize meio. An nou di konsa, ou yon aksidan nan mitan lari a. Pa egzanp, ou te yon aksidan nan mitan lari a. Sa li menm pral efase l, m kwè ke n ap gentan ekri l. Ban m efase l pou m ekri lòt, pou m fè lòt fraz sa. An nou di ke mwen wè yon aksidan oubyen mwen te wè, mwen te wè yon aksidan nan mitan lari a. Èske w la? Eu vi um acidente no meio da rua. Wè, eu vi, eu presenciei um acidente. Wè, m te prezansye, e kòm se nan lang pòtigè se sa l ye, eu presenciei um acidente no meio da rua. Oubyen eu vi, eu vi um acidente no meio da rua. Ebyen, w ap di la se eu vi um acidente. Um acidente no meio da rua. Ou la? Eu vi, le verbe voir, pa egzanp, enfinitif vèb voir se ver. Ver. Ah. Ban m ekri l pou nou kapab wè. Enfinitif vèb la se ver. Wè? Sa se vèb voir nou gen nan lang pòtigè a. Nan lang lan. La sa se enfinitif vèb la. Pa egzanp la, vèb lan la o pase, m ap di, mwen te wè yon aksidan nan lari a, m ap di l anben, Eu vi um acidente no meio da rua. Wè? Eu vi um acidente no meio da rua. M te wè yon aksidan nan mitan lari a. Ann fè yon lòt fraz ankò pou m di, pa egzanp, demwazèl lan te tonbe nan mitan lari a. Oubyen m ap di, sè m nan te tonbe nan mitan lari a. M ap di la, minha irmã, sè m nan. Wè, minha irmã. Wè, minha irmã, sè m nan. Wè, minha irmã caiu no meio da rua. No meio da rua. Sè m nan tonbe nan mitan lari a. Wè? Minha irmã caiu no meio da rua. Sè m nan te tonbe nan mitan lari a. Nou gen premye ki di, eu vi um acidente no meio da rua. Minha irmã caiu no meio da rua. Pa egzanp, sè m nan te tonbe nan mitan lari a. Si pa egzanp ou wè yon timoun ap jwe nan lari a, e ou wè machin a moto ap pase, ou di, eps, Sai no meio da rua. Sai no meio da rua. Soti nan mitan lari an. Ou wè sa m di w lan? É perigoso brincar no meio da rua. Li danjre lè ou jwe nan mitan lari an. Ou wè? Si pa egzanp w ap di yon timoun la pa jwe nan mitan lari an non, paske li danje pou ou pa dwe jwe nan mitan lari a. Ou wè? Não pode brincar no meio da rua. Ou pa dwe jwe nan mitan lari a. É perigoso. Li danjre. Ou wè? É perigoso, não pode brincar no meio da rua. Ou pa dwe jwe nan mitan lari an. Ok. Donk sa vle di, nou kapab wè lòt sans nou itilize nan mitan nan sans sa. Wè la, ou bezwen divize yon bagay nan mitan. Pa egzanp, ou gen yon travay ou bezwen fè lakay ou la, ou gen yon tab, tab lan gwo, epi ou bezwen koupe tab lan nan mitan pou fè yon ti tab ki pi piti. Lè bòs lan vini, w ap di bòs lan, corta no meio. W ap di bòs lan, koupe l nan mitan. Wè, corta, koupe, corta no meio. Wè, corta no meio. Corta no meio, corta no meio. Ban m bare limyè an pou nou kapab wè, paske l kapab parèt klè. Corta no meio, oubyen koupe li nan mitan. Èske w la? Koupe li nan mitan. M kwè ke n ap gentan ekri l. Ann efase pou nou pran dènye egzanp ke nou pral pran ansanm avèk meio. Nou gen dènye egzanp nou, nou pral pran ansanm avèk meio. Nou gen la, meio ki se yon ti jan. Wè, lè yo di meio epi yo mete definisyon sa yon ti jan, se lè moun nan etranj. Ou di, waw, m wè entèl yon ti jan ansanm avèk mwen, e pa t konsa l te ye non, m wè l yon ti jan diferan. Sa vle di, lè pou di yon ti jan sa, se meio ou itilize nan lang pòtigè sa. Meio sa vle di yon ti jan, wè. M wè entèl on ti jan diferan avè m, m wè l on ti jan diferan jodi a, m wè l on ti jan tris jodi a. Èske w la? Ebyen, se sa ou itilize. Oubyen w ap di, a, m wè entèl on ti jan diferan jodi a. Ebyen, w ap di la, eu vi, pa egzanp, mwen wè mari m oubyen m wè mennaj mwen. Ann di mwen wè mennaj mwen. Mwen se gason, m ap pale de yon fi. Ebyen, m ap di, n ap tou wè kòman yo di mennaj isit Brezil. Pa egzanp, mwen se gason, m ap di m wè mennaj mwen, m wè demwazèl mwen renmen ansanm avèk li an, m wè li diferan jodi an, m wè l etranj jodi an. Ebyen, m ap di, Minha, wè, m ap di mennaj mwen an diferan jodi an. Minha namorada, wè, minha namorada está, minha namorada está estranha. A, kòm se meio m ap itilize, wè, fò n pa bliye, sa nou bezwen itilize se yon ti jan, wè. Está meio, meio estranha. Hoje. Jodi a. Wè. Minha namorada está meio estranha hoje. Minha namorada está meio estranha hoje. Mennaj mwen an, m wè li etranj, m wè li diferan, m wè l on ti jan jodi a, èske w la? M wè l on ti jan jodi a ansanm avèk mwen, m wè l on ti jan dwòl, wè, m wè l on ti jan diferan. Ebyen, w di, minha namorada está meio estranha hoje. Petèt anpil nan nou k ap gade fraz sa, ou di, waw, l ap pale de yon fi. Petèt kisa se meio, epi l pa di meia. Ebyen, lè ou pral itilize mo sa nan sans sa ki vle di yon ti jan, wè moun yon ti jan tris, wè moun yon ti jan sesi, wè l yon ti jan sela. Ebyen, lè w ap itilize l nan sans sa, menm lè w ap pale de yon fi, menm lè w ap pale de yon gason, li p ap chanje malerezman nan lang pòtigè. L ap toujou rete meio. Donk se mo ki pral vini devan l lan kounye a la k ap pran fòm maskilen oubyen feminen an. Tankou la m ap pale de yon fi, w ap wè m mete estranha, estranha. Men si m t ap pale de yon gason, pa egzanp, si m t ap di la, meu namorado, wè, m pa t ap di namorada. La sa se fi an k ap pale de yon gason la. M t ap di meu namorado está meio estranho. M pa t ap di estranha. Wè, m t ap di estranho hoje. Meu namorado está meio estranho hoje. Men meio li menm li p ap chanje. Li p ap vin meia. Piga n al tonbe nan pyèj sa. L ap toujou rete meio. Lè w ap pale nan sans sa pou di wè, a mwen entèl on ti jan. Ou konprann? Pa egzanp, si toutfwa, mennaj ou mande w pou w sòti, epi w ap di, a, m on ti jan fatige jodi a, m pa sou sòti, oubyen m p ap sòti. M on ti jan fatige. W ap di moun sa a, w ap di moun nan w on ti jan fatige jodi a, w p ap sòti, ebyen kisa w ap di? W ap di, M pa vle soti jodi a paske m on ti jan fatige. Não quero. Oubyen, m pa anvi soti. Ki se yon bèl fraz yo itilize isit Brezil, wè. Wè, yo itilize tèm sa anpil isit Brezil e li bèl anpil. W ap di moun nan, Não, não estou, não estou afim, wè, não estou afim de sair, de sair hoje. Wè, não estou afim de sair hoje. A m pa santi m ka soti jodi a. M pa sou soti jodi a. M pa gen anvi soti jodi a. Lè w pa gen anvi pou yon bagay, ou di moun nan, eu não estou afim. Wè, fraz nou an kounye a pral vini kote ke nou pral itilize meio an. Wè, não estou afim de sair hoje, pois. Pois nan lang pòtigè an la li menm li vin vle di paske. Menm jan si m pa t vle, si m pa t vle mete pois, m te ka mete porque, wè. Não estou afim de sair hoje, porque. Men si m pa vle mete porque, m ka mete pois, wè. Não estou afim de sair hoje, pois, pois eu tô. Si m pa vle di estou, la m ap itilize vèb estar, vèb être, m kapab di tô. Wè, se swa m ekri estou oubyen m ekri tô. N ap jwenn li anpil nan lang pòtigè kote ke nou p ap wè yo ekri estou. N ap wè yo sèlman ekri tô. Si toutfwa gen yon moun ki konn fè fas ansanm avèk sa, lè brezilyèn ap ekri ansanm avèk nou, nou menm ki kòmanse ap koze, ki kòmanse kase ti bwa nan zòrèy brezilyèn yo, di m èske nou konn wè yo ekri nou konsa? Olye moun nan ekri estou, li ekri tô. Wè, hoje, pois, eu tô. Eu tô meio, wè, tô meio wè, wè, hoje não estou afim, pa bliye se yon fi k ap pale la, fi ap di l pa anvi soti jodi a. Ebyen l ap di la, cansada. Se te yon gason ki t ap pale, nou t ap di, nou t ap di cansado. Ebyen, não estou afim de sair hoje, pois eu tô meio cansada. Eu estou meio cansada. Ah, m on ti jan fatige. M pa gen anvi sòti. M p ap sòti jodi a. M pa sou sòti jodi a. Paske m on ti jan fatige. Ebyen la nou kapab wè meio nan ki sans li itilize la. Ou ka itilize l nan sans ou wè moun nan, m wè moun nan on ti jan tris, m wè moun nan on ti jan tèl bagay. Ebyen ou itilize l nan tout sans sa yo isit Brezil. Donk m kwè ke 7 ekspresyon sa yo nou te wè jodi an, li pral ede nou. E si toutfwa w te aprann yon bagay, kite l nan kòmantè an paske nou bezwen ankourajman sa yo. E youn nan bagay mwen te di nou lè m te kòmanse videyo an, m ap bezwen feedback nou pou nou di m kòman nou pral fè ansanm avèk kesyon gwoup lan. Èske se sou Telegram n ap fè l oubyen èske se sou WhatsApp n ap fè l? Jan m di nou, m konn anpil nan nou, nou pi avanse ke mwen nan kesyon Telegram oubyen nan WhatsApp. Donk n ap di m ki kote l ap pi bon. Ke Bondye beni nou, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw!